dat non Janine sòti la? M gen nenpòt 2 zèdtan depi m pa wè Janine la. Kote l fè la? Tan m pale tifi sa pou l pa mache, li pa tande m, li pa wè. Bon, kounye a si yon malè rive l, kote m konn, sa m konnen m pral di? Se mwen wi l bezwen met nan kont. Mesye, timoun alèkile menm monchè o m pa konprann yo ditou ditou. E pa dat non vre m vre gade m distrè la, m menm bliye l. Èske l manje? M pa konnen si l te gentan manje, m pa konnen sa l te gentan fè. Mezanmi! E pa dat non pitit la sòti la a. O o! M mele. Franchman m mele. M menm pa konn sa pou m fè. M pa konn sa m fè, m pa konn sa pou m di. O o! Mezanmi! E pa dat timoun nan kite m la, li pa konnen, li pa konnen si m pa bezwen ti gout dlo, li pa konnen si m pa, sa m bezwen ditou epi, epi li pa janm vini non. Oh manman, sa w gen la w pale fò konsa? Oh! Sezi wi Janine. Kisa w gen la manman? 5 èdtan wi depi w sòti la. E kot ti zanmi m nan m te ye wi. Ki ti zanmi sa? Demwazèl ki konn vin la wi. Bon, m mele. M pa di w konsa pinga pinga w nan zanmi, e mwen k zanmi w? M pa di w sa? E paske m pa t fè lwen wi. E paske w pa t fè lwen? An sa vle di kounye a gen pa fè lwen, epi w fè 5 èdtan deyò nan pa fè lwen an? Bon, jan m wè w ye la, ban m poze w yon kesyon. Ou gen lè nan ti gason an? Non, m pa nan anyen non manman. M pa nan okenn relasyon menm? Non, m pa nan anyen non. Ou pa nan anyen ditou? Non, m pa nan anyen. Ou si Janine? Wi, ou mèt kwè m pa nan anyen non. Mache sou ou wi. M pa nan anyen manman. Se yon plim avèk yon kaye wi m ba ou. Ou mèt kwè m pa nan anyen manman. M byen m antre wi m anndan. Ou wè m achte rad ba ou mete ou pa menm mete yo. Ou gon bagay de zèl pou si w konn zèl pwason k ap naje anlè a. M ap met dife nan tout tande nan kay la. Mesye ooh. Fò m gen kontwòl Janine wi. M konn sa m pral fè. Paske nan afè ti zanmi sa, m pa ka konprann Janine ditou ditou. M pèdi kontwòl li. M pa ka ap redi pou yon timoun, epi kounya la pou m pa gen kontwòl li. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap prepare pou li. Kay isit la m kite m ap kite l pou li. Tonnè Chris Boulis mwen. Ou wè si poko moute tonnè boule m map trangle w. Se pou moute sou chanèl la pou al abòne pou like. Gade, bay kòmantè paw la di kisa w panse de sa. Manmi! Kot manmi fè la mesye? E pa m te wè l chita la. Manman! Kot madanm sa ye la? M al gad nan lakou a. Manman! Manmi! Kot manmi fè la mesye? Oh manman, m rive anndan la m ap chèche w m pa wè w, kisa w gen la manman? Bagay yo anpil wi. Kisa w gen manman? M di w bagay yo anpil. Sa yo ye la menm? Ti jennonm ki te sou katye a la. Bèl ti gason an, gade sa k te vin kont ou la. Sa l gen la? Li fè maladi a. Ki maladi l fè la menm? Fè maladi, l ap gaspiye moun, gaspiye pitit fi moun. Li fè maladi a. Ki maladi l fè? Maladi sida l fè. Mezanmi, mezanmi! Sa gen pitit mwen? Woy manman, m sezi mwen nan relasyon a ti gason. Ebyen m genyen l tou. Kisa w genyen? M t al nan relasyon a ti gason mezanmi. Oh! Kisa? Wi manman! M t al nan relasyon avè l wi. Gade kijan l rizèz. Wè epoutan se pa vre non e konnen m te bezwen konnen èske w te ale vrèman vre. Wè sa ou rizèz wi anba ti vant. Ou rizèz twòp. Je chèch. Machann lèt bouskèt. Tifi rizèz. Gade, te touye m ap touye w, m ap mache sou ou.